Bonswa, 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 bonswa. Nou retounen, nou retounen yon dezyèm fwa e pou ke nou pote yon lòt ribrik pou ou ki se menm ribrik Savwa Viv, Savwa Fèt lan pou dezyèm sòti e pou semèn lan. Jodi an nou pral pale de kèk konpòtman ke ou dwe genyen lè w anndan legliz. E n ap envite w pou n di w pa ezite abòne avèk chanèl lan, like li, pataje l e fè lòt zanmi w konnen chanèl lan plis paske se pou nou n ap travay pou ankouraje nou e ou dwe like, like epi pataje, abòne oubyen fè plis moun konnen chanèl lan. Lè sa n ap kontan. Mèsi difèt ke w pral pran ti tan w pou gade ti videyo sa ke yon ribrik nou fèk mete sou chanèl lan. Jodi an nou genyen de gran prèt. Kisa ou dwe konnen? Ki konpòtman ou dwe genyen lè ou legliz? Kisa ou dwe fè, kisa w pa dwe fè? Se yo ke nou pral pataje avèk fanm nou yo, oubyen avèk moun k ap swiv nou aktyèlman, oubyen moun ki pral swiv nou. Si w ta rive nan plas, e si w ta rive premyeman, nan ranje ban ke w pral chita, si se ou menm senpleman ki gentan rive, gen yon bagay ou dwe fè. Ou pa dwe chita nan prent ban an, nan kòmansman ban an, men ou dwe avanse, ou dwe avanse, w al chita nan dezyèm prent lan, ki se lè sa, lòt moun k ap vini yo, w ap ba yo espas pou yo ka chita, ou p ap deranje moun k ap antre a, paske ou byen chita. Kote w pozisyone w lan, li vrèman. Avan nou antre anndan legliz, paske legliz lan se yon lye kote n al adore Bondye, kote n al bay Bondye glwa, men avan nou antre, gen kèk bagay, gen kèk legliz ki konn di avan w antre, telefòn entèdi. Men ou menm tou, ou te ka fè refleksyon sa a pou konnen ke telefòn entèdi, ou pa dwe antre ladan l, ou pa dwe antre avè l. Men ou te dwe konnen pou te fèmen l oubyen ou te mete l sou silans. E twazyèm bagay, toujou sonje mete telefòn ou sou silans, se sa nou di la, e ou dwe toujou mete telefòn ou sou silans. Si ou gen timoun, ou gen timoun ou e ki a laj de baz oubyen ki se yon anfan, ki nan anfantiyaj, timoun sa ou dwe pa kite l ap pwomene anndan legliz lan. Oubyen ou kite timoun nan mache anndan legliz lan pandan sèvis lan, pandan sèvis legliz lan, ou kite timoun nan ap deranje, ap deranje lòt moun, oubyen l ap mache, oubyen l ap kouri anndan tanp lan. Sa pa bon. Nou dwe evite sa yo. Nou dwe evite kite timoun yo ap kriye. Souvan nou konn wè, nou konn rive nan kèk asanble, timoun nan ap kriye, epi manman an konn pase l yon tap. Non, sa pa bon. Sa pa bon ditou. Lè konsa, ou dwe pran timoun nan, ou sòti deyò avè l, ou al fè l pe, oubyen si l gen kèk ti pwoblèm, ou chache konnen ki pwoblèm. Anvan timoun nan vin legliz, ou pa kite l ap manje anndan legliz lan. Ou pa kite l ap lage swa sachè bonbon anndan tanp lan, lè sa li pa bon. Se tout ti konsèy sa yo nou te pote pou ou nan ribrik lan, Savwa viv, savwa fè. Nan kamera, se te Jean Max. Mèsi, n ap kontre semèn pwochèn.